Epi Johnson Napoléon, on zen. Johnson Napoléon k ap viv Ozetazini, se yon sitwayen ayisyen, te m di yon sitwayen ameriken dorijin, nèspa, ayisyèn, nèspa? Yeah, se yon sitwayen ameriken dorijin ayisyèn. E ki jisteman kenbe rezo sosyal yo, sa fè kèlke mwa. Men jou sa yo, misye li plis fokis sou rezo yo. E depi w ouvri entènèt ou, ouvri Facebook, ou pap pa wè, donk, Johnson Napoléon, jisteman, e ap pale. Donk, e misye prezante tèt li kòm nèg ki gen mwayen, ki gen kòb, daprè sa l di. E, men sof ke, ant parantèz, e gen kòb li a, m poko wè sa l twò itil peyi Dayiti. Dakò? Ou konprann mwen? E gen kòb li a, se vre, Ozetazini, men kòm moun ki soti ann Ayiti, ki fèt ann Ayiti, ki gen lonbrit li ann Ayiti, donk m poko wè kisa kòb li a, donk vo ann Ayiti, Ayisyen ann Ayiti. Mentnan, genyen Johnson, genyen Morvan John Colem, ki se responsab PDG radyo Bat Bravo pour la Jeunesse. Alò, an kreyòl, se Bat Bravo pour la Jeunesse. Donk, ki ap, jisteman, fonksyone nan Monreyal, ki gen emisyon, jisteman, trè popilè, trè koni nan Monreyal. Dakò? Nou pral fè konsiderasyon sa yo, e pou moun pa vin di, bon, e w ap kondane Johnson Napoléon, epi w ap libere Morvan, oubyen w ap kondane Morvan, w ap libere Johnson Napoléon. Pa gen enterè. Pa gen enterè paske se tou de Ayisyen ke yo ye, nou jis pral fè yon miz o pwen. Johnson Napoléon e Morvan ki nan jou sa yo, e byen si, e denonse jisteman, ebyen, anpil zak vagabondaj nèg Ayiti jisteman fè. E fò w dakò ak Morvan, misye gen rezon, paske anpil nèg politik, nèg nan sektè prive, vwaye, tout nan tout kouch ap jisteman e fè zak vagabondaj nan peyi a. Dakò? Swa se pouvwa, swa se bandi, swa nèg nan politik, misye denonse tout moun. Gen de dosye Morvan vin avèk yo, jan m te di avantyè, se de dosye pèsonn pa t konnen, ki te nan tiwa, moun pa t konn si yo te la, misye degaje l, misye ramase kouraj li a de bra, misye denonse vagabon ann Ayiti. E anplis, gen de dosye misye vin avèk tou, se de dosye trè koni, men jounalis nan peyi Dayiti pè pale yo, paske genyen, yo gen de gwo enterè. Swa gwo enterè o nivo sektè prive, swa gwo enterè o nivo entènasyonal, swa gwo enterè bò kote pouvwa. M ap fè mizopwen an, ou menm frè m, ou pral kòmante aprè. Mentnan, misye, pa bliye dè l debi, Johnson Napoléon, e nou tout ka temwanye l, gen de prèv, gen de chèk ki la, te bay Lamòt yon sòm lajan ki te evalye a 400 mil dola ameriken. Bon, poukisa lajan sa te bay, mwen pa konnen. Pa bliye ke Lamòt, li te premye minis Martelly, donk nan peyi Dayiti, e se nèg ki pase plis tan kòm premye minis, soti 1986 pou rive 2020. Dakò? Bon, lajan sa te bay Lamòt, donk a ki fen m pa konnen, kisa Lamòt t al fè ak kòb sa tou m pa konnen. Men, Johnson Napoléon kèlke pa, se pa yon mansonj, se pa, e Morvan, se pa manti l fè sou Johnson Napoléon, lajan an te bay vre. Lajan an te bay vre. Èske w la? Donk, ou pa ka di ke Morvan bay manti sou Johnson Napoléon. Pa vre. Mentnan, Johnson Napoléon ki deside trennen Morvan nan tribinal paske li estime ke Morvan John Colem fè difamasyon sou li. Wè, li di ke Morvan John Colem fè difamasyon sou li. Bon, men sa misye ta avanse. Li di, Morvan John di l nan dwòg. Morvan John di li te touye madanm ni. Èske w la? Donk, se sa misye vini avèk e kèk lòt agiman ankò. Konprann? Donk, fòk Napoléon li menm li konsyan ke li te bay lajan vre a Lamòt. E se pou sa ke w ap wè, nan chèf dakizasyon misye pote kont Morvan yo, misye pa vini avèk lajan e li te bay Lamòt la. Men fò l vin avè l tou paske Morvan li denonse sa a tou. Si l denonse sa a tou, ou pa ka jisteman pran sa k bon pou ou a, epi ou deside pran e sa k pa bon pou ou a, ou deside al pote plent pou Morvan John Colem. Ou dakò? Bon, kèlke pa, Morvan se yon dwa ke l genyen, kòm jounalis, kòm nèg k ap chèche enfòmasyon, e pa gen pèsonn ki ka di Morvan John Colem bay manti sou, donk, e se sou Johnson Napoléon, se Johnson Napoléon li menm ki pou, 1, pwouve klèman ke sa Johnson di yo se fo, men pèsonn pa kapab di yo se fo. E mwen m pa ka di yo se fo non plis tou, piske menm kesyon lajan ki te bay Lamòt la, se te yon verite, e Johnson Napoléon pa vini avèk dosye sa a. Donk, dosye a deside pral tribinal, e jisteman, donk, le 10 desanm pwochen. Men, misye fè anpil fuit an avan. Kote l di ke, e li deja li menm di konbyen kòb Morvan pral bay. Men Johnson Napoléon, se si ou t ap ri nou anpil. Hen! Johnson Napoléon, ou t ap ri nou anpil. M ap di w, èske Johnson Napoléon gen dwa pote plent pou Morvan? Wi. Èske w dakò? Wi, l gen dwa. Si l estime ke Morvan fè manti sou li, li gen dwa pote plent, dayè se yon dwa l genyen, tout moun ki santi yo leze, li gen dwa. Èske w la? Men kounye a, Johnson, fò w vini avèk prèv devan jij la tou. Sa yo akize w yo se fo. Ou dakò? Mentnan, jounalis ki jisteman bay enfòmasyon an, se si ke Morvan kòm nèg ki entelijan, kòm nèg ki bay enfòmasyon, e mwen menm, m pa ka demanti kèlkeswa enfòmasyon Johnson bay. Mwen m pa ka demanti l. E pa gen pèsonn ki ka oze demanti kèlkeswa enfòmasyon ke Johnson, Morvan John Colem bay. Ou ka pa renmen Morvan John Colem. Se yon dwa ke w genyen, nèspa? Se yon dwa ke w genyen, ou ka pa renmen Morvan. Se yon dwa ou genyen tou pou joure Morvan. Se yon dwa ou genyen tou pou joure Johnson Napoléon. Se yon dwa ou genyen tou pou renmen Napoléon. Men mwen, m pa pale de renmen ou pa, sof ke m vle fè yon ekilib nan dosye a. Misye fon fuit an avan, l di ke Johnson Napoléon, Morvan pral peye l 85 mil dola. Dayè, misye fon gwo erè. Se pa ou menm jisteman, kòm ki swadizan di ou viktim, yo fè manti sou ou, kou ou deside di, men konbyen kòb y ap ba ou. Men se yon jij ki pral statye sou dosye a. Swivan fè ki pwouve devan l, si gen akizasyon ki fèt, mentnan se lalwa k pral detèmine konbyen kòb ki pral bay. Wi men, sof ke li kapab demande nenpòt kèl montan l vle an domaj e enterè. Ou gen dwa. Ou gen dwa mande menm 100 milyon. Sa a se demann ke l fè li menm pou yo dedomaje l. Non men se pa demann li fè non. Se pa demann li fè non. Wi men se sa. Non, se pa demann. Nan rekèt li an. Se pa demann li fè. Nan rekèt la. Wi, nan rekèt la. Men se sa son demann. Non, non, non. Sa misye di pa demann. Misye di ke se yon absoli. Morvan John Colem pral peye l 85 mil dola. Li ka toujou di sa, men se pa li k ap deside sa Morvan pral peye. Men la m gen presyon. Mwen di w ke li gen dwa mande 1 milyon si l vle nan rekèt lan pou yo dedomaje l kòm dwa pinitif e enterè. Alò, se pa li menm, neyanmwen, se pa li menm ki pral deside, se jij lan ki pral deside si vrèman. Wi, men, sou ki baz tou? Pati Morvan nan koupab, vrèman li twouve ke pa gen okenn prèv li, misye pwouve ke sa Morvan di yo, se pa laverite, epi jij lan twouve nesesè ke fòk misye ta peye yon amann pou sa, se jij lan ki pral etabli. Ou konn sa m kwè? Mwen kwè Morvan John Colem, ki se yonn nan moun ki se mèt enfòmasyon nan beton an, misye pap bay manti. Mwen di, Morvan pap bay manti. Gen 2 rezon k fè sa. 1, tout sa misye di yo, ou ka verifye yo nan anteryè yo, yo se verite. E Morvan konnen byen l ap viv aletranje, li konnen kisa sa vo fos akizasyon, li pa t ap pran chans. E se pou sa m di mwen menm, mwen kwè 100 pou 100, jiska prèv di kontrè, Morvan John Colem di verite. Se klè. Gen anpil endis ki pwouve l. Gen anpil endis ki pwouve l. 1, misye antisipe. Se kòmsi misye deja jije John Colem Morvan sou rezo sosyal yo. Kòmkwa, ke ou pa ka pa prezante devan jij. Men, se pa ou. Ou jis depoze yon plent. Ebyen, se jij la, jisteman, ki pral konnen si misye pa vini ou pa sa l pral fè. Kote Morvan ye? Morvan, Morvan, men misye ap viv isit. Epi, Johnson ap prale Ozetazini. Paske plent lan se si l vin depoze l. Se nòmal, nan kesyon dwa entènasyonal, donk kote enfraksyon an komèt la, se la plent lan dwe vin depoze. Se nòmal. 1. Dezyèm bagay. Gen yon bagay ke m parèt ki trè sispèk nan dosye sa a. Sa m pral di la a, sa m pral di la a, nou mèt rapòte m bay Johnson Napoléon, kòm misye renmen fè live sou moun, kòm misye renmen jisteman denigre tou moun li menm, na va di men sa m te di kont li. Dayè, si yo di nan e Johnson Napoléon gen kòb, kòb li a pa pou mwen, paske kòb li a pa itil mwen. M ap di w, Barbecue, aprè lanmò Evelyne nan, di pa rapò avèk yon enfòmasyon ke Johnson te bay, pa bliye, Morvan te bay, se mwen ki vin avèk dosye a. Men Morvan ale pi lwen pou l di, kesyon doum nan pa kenbe. Pa rapò avèk enfòmasyon ke l genyen, se ta yon machin ki al pran kadav la, k al depoze l Dèlma 24. Mentnan, sa Morvan di a tèlman lojik. Kòman pou yon moun ta mouri, pou 3 nèg deside mete l nan yon doum metal e 3 ti pay gason al depoze l sou yon pil fatra? Mentnan, kounye a, m t ap mande w kesyon an, doum nan sa w fè avè l, èske w tounen avè l, kot telefòn Evelyne? Sa se yonn. Otomatikman misye fin fè, fin bay enfòmasyon an, donk genyen Barbecue, Piske lanmò a ta sanble gen rapò a kesyon je 9, dakò? Mwen di sa jisteman avèk enpe de kondisyonèl, dakò avèk mwen? Men, kesyon doum nan vre, lè w gade analiz Morvan yo, e lè w gade analiz mwen an vre, pa gen okenn moun ki egare k ap ka pran sa nan men pèsòn. K ap ka di kesyon doum nan se verite. Babekyou di konsa ke, oh, Morvan John Colem touye Evelyne on dezyèm fwa paske l bay manti sou Evelyne, kòmkwa se G9 ki ta fè egzekite Evelyne. Sa trè sispèk. Kote l parèt sispèk, menm deklarasyon Babekyou fè kont Morvan John Colem nan, genyen Johnson Napoléon ki se moun Plaisance du Sud, ki soti menm kote avèk papa Evelyne, pran deklarasyon sa tou pou akile, donk, Morvan, ki di ke Morvan e touye Evelyne on dezyèm fwa. Pa bliye ke se 2 nèg ki opoze kont Morvan, se 2 nèg k ap joure Morvan, Barbecue, G9 k ap joure Morvan, Johnson Napoléon k ap joure Morvan, donk w ap jwenn ke se menm deklarasyon k ap veyikile nan tou 2 ènmi John Colem Morvan yo. Se pou sa m di, la a tèt koupe avèk mouvman PHTK a ki dèyè Johnson Napoléon pou soulve kont Morvan, paske Morvan ap denonse anpil vòlè nan peyi a. M ap redi sa ankò. Piske 2 deklarasyon sa yo sanble, Barbecue, John e Johnson Napoléon, Etazini, Ayiti, ap joure Morvan, e yo pran menm deklarasyon, menm pawòl, kòm kwa Morvan touye Evelyne, yon dezyèm fwa, paske se pa manti. E ou jwenn misye pran l kòm alibi. E m wè videyo a. Mwen di, a, Sa tèt koupe avèk yon travay PHTK pou fini avèk moralite, e donk Morvan John Colem. E m ap di w, si Morvan, si John Colem e Johnson Napoléon t on bon Ayisyen, gen 2 bagay ke l ka fè wi. Li ka chwazi, 1, pa okipe Morvan a deklarasyon an, 2, oubyen rele Morvan amyableman, yo trete kesyon an. Ou dakò? Paske pa bliye ke si w di w renmen Ayisyen, w ap bay konsèy chak jou sou Facebook. Donk Morvan kèlke pa l ap fè yon travay ekstraòdinè pwòp pou peyi a. Si w estime l bay yon deklarasyon ki fo, ou pa ta bezwen al fè lemond antye viv spektak sa a. Rele Morvan amyableman, epi trete kesyon avè l, epi sa fini. Dakò? Lè w deside 1, w al, ou rele lajistis, 2, ou genyen tout batri PHTK avè w nan peyi Dayiti ke Johnson ap denonse a, sa fè m trè sispèk. Sa fè m trè sispèk. E se pou sa, m ap mande, pou tout moun ki o nivo nasyonal e entènasyonal, pote sipò bay bay Morvan John Colem. Pote sipò bay Morvan John Colem. Paske Morvan, li soti nan menm klas avèk nou. Nou viktim de sistèm nan, menm jan Colem John Colem viktim de sistèm nan tou. E si PHTK deside gen de moun yo touye fizikman, kòm Morvan pa Ayiti, yo pap ka touye l jisteman donk fizikman, men yo vle detwi l moralman. Paske sistèm nan tèlman pwisan, sistèm nan tèlman gran, depi w ap pale de li, li gen avoka. Depi w ap pale de li, yo gen yon batri moun, yon kanaval moun dèyè yo pou soulve kont ou. E se pou sa m ap di, m ap di Colin John Morvan. Gon bagay ke misye di ke m pa renmen. Sèt kesyon di w fon poze a, blòf. Ou pa ka poze, Morvan. Pa gen moun k ap pran l nan men w, Morvan. Ou pa ka poze. Se pou kontinye denonse vòlè, denonse asasen, epi popilasyon ki onèt la, popilasyon ki serye a, popilasyon ki viktim menm jan avè w la, ap defann ou. E se pou sa m di ke tout moun ki aletranje, swa ki Brezil, ki Chili, ki Sendomeng, ki Kanada, ki an Frans, ki an Ayiti, pote kole moralman e ekonomikman pou Morvan John Colem reponn vagabon kòrèkteman nan tribinal. E sa m di la yo, nou mèt rele Johnson Napoléon di l se mwen ki di sa. Misye se yon vagabon, misye se yon sanzave. Ou te fin ranje ak Lamòt, ou bay Lamòt lajan, sou kisa m pa konnen. Kap se kèk deal nou te gen ansanm. E ou fè lye ak kesyon PHTK a pou kraze Morvan John Colem, m pa kwè sa a mwen menm ki gen mikwo, mwen menm kòm PDG Radyo Intrepid Entènasyonal, m pap pran sa nan men w. E lè w al nan tribinal la ou mèt di mwen Azarel Aldajus, PDG Radyo Intrepid Entènasyonal, ou se yon vagabon. Ou se yon vagabon. Dayè, si w te yon Ayisyen ki te onèt, si w te serye, ou te estime Morvan jisteman fè yon deli nan deli de langaj oubyen esè de langaj, ou te ka rele l pale avè l kòm Ayisyen, Ayisyen ki ko dwe rekonèt l ap fè yon travay serye nan peyi a. Paske twòp vagabon nan peyi Dayiti. Azael, ou konnen, ou konnen sa k pase nan moman n ap viv lan, ki sa m konstate? Wi. Mwen konstate gen yon gwo mouvman ki panche vè la montée de l'autocratie et la descente de la démocratie. Gon, gen yon zèb an Ayiti, Azael. Wi. Zèb sa a pa janm mouri, ou sonje ki zèb li ye? Menm si w tchake l, gen yon vye ti bout ki rete, ti bout la pran. Zèb sa rele atiyayo? M pa sonje. Alò, ou wè, pe enpòt kote w pase nan mond lan, pa an Ayiti sèlman, dan le mond antye, ou wè otokrasi an ap vle pran pye sur la démocratie. Klè. Ou konn sa lè moun nan genyen ideyoloji sa, sa l fè l fè? Klè. Li fè ou vin pa ka di laverite. Laverite, se sa. Depi w di yon bagay epi li santi l li santi l vize, li santi l vize, li anvi koupe tèt ou. Klè. Oubyen li rele w nan tribinal, oubyen li joure w, oubyen li di w tout sòt de choz. Sa, se pa la demokrasi. Non, jamè. Moun nan gen dwa rele w nan tribinal pou yon bagay ou di. Se sa k fè genyen lwa, epi genyen règ ki etabli pou moun pa fè sa w vle, epi pou pa di sa w vle. Si pa egzanp mwen menm mwen di yon bagay de ou koulye a, ou twouve sa m di an li atenn ou, se yon atent a entegrite w, epi li atenn repitasyon w, ou gen dwa, ou gen de fason pou ranje sa. Ou genyen pou eklèsi sa m di an, pou pwouve ke sa m di an se pa laverite, kòmsa, ou gen dwa fè l kòmsa. Kòmsa ou gen dwa ale devan tribinal osi, avèk de prèv konkrèt pou di ke bon, m fè yon deklarasyon mansonjè sou ou ki atenn a entegrite w, ki atenn a repitasyon w, epi ou bezwen reparasyon pou sa. Men, ou fè li d'une manière demokratikman. Ou konprann sa m di w lan? M ap fè yon paralèl avèk gouvènman ayisyen an, avèk gouvènman ki genyen Ozetazini prezantman. Men, avan w ale, avan w ale, pou m kite w avan w ale, e avan w ale, e se sa, e voilà bon? Un petit peu, baissez un petit peu. Ok. Wi, li bon la. La, se bon. Wi, avan w ale, mwen, m panse ke vè lèzane 2015, mwen te pale avèk Johnson Napoléon. Paske misye t ap fè vwayaj ale e Lachin, e an Israël, al vizite yon seri de lye istorik. Men lè m pale a misye. Ah, se misye sa. Eh wi, Johnson. Lè m pale a misye, lè m gade kantite kòb misye mande m pou m anbake avè l pou m ale an Israël, mwen di, la a pa lapèn. E fò n dakò ke misye, misye fè anpil kòb sou do moun vre. Sa a, Johnson Napoléon, men klè, ou mèt degaje w, al pran manda pou mwen, papa. Ou fè anpil lajan sou do moun. Ha! M pa konnen, se te 100 mil, 200 mil, 300 mil, 400 mil, se te on dola, men ou fè anpil lajan sou do moun. Antouka, Azael, sa w di an, m p ap di l konsa, men sof ke sa m ka di, m poko konnen ki Ayisyen k ap fè biznis, ki fè l pou l ede moun. Non men, non monchè, m ap di w, m ap di w, Misye ap pran pòz ke w se yon patriyòt. Johnson Napoléon pa patriyòt. Ou gen kolèj Azur e oubyen e Etazini, sa l itil Ayisyen? Bon, sa l itil mwen la? Bon, kisa l itil moun Site Solèy? Bon, sa l itil la Gran Ravin? Ki kote l gen kolèj la? Etazini. Bon, kisa l itil Ayisyen? Bon, m ap di w, konbyen timoun an Ayiti k ap, ki nan lari, Epi, k ap netwaye machin nan lari, pa rapò a volim kòb Johnson genyen, li pa mete, pa egzanp, anpil lekòl nan peyi a. Men, gen, epi, e misye di li menm, li p ap janm pòv nan vi l. Men, kòb sa yo, se si ke ou pa vin fè, ou pa vin ret sou tè a pou anpil tan, envesti enpe nan peyi a, Ou wè, nan edikasyon, nan lekòl pwofesyonèl, konsa menm si w pa la demen, non w a site. Alò, non misye pral site sèlman nan pèsekite moun k ap di laverite. Ou kwè misye di sa wi, l p ap janm pòv. Klè, misye di ke l p ap janm pòv nan vi l. Wi, men, m ap di w, m ap di w, ou wè, misye tèlman malveyan. Être pauvre, se pa yon desizyon, non? Ah, mwen pa konnen. Men sof ke, non, la, pa, foli lajan, foli lajan, foli lajan. M ap di w, misye tèlman malveyan, misye di w l ap rann lavi Morvan enposib. Sa vle di ke ou wè, Se yon nèg ki gon misyon ki lye ak phtk gang nan peyi a pou detwi Morvan. Non men, sof ke sa misye pa konnen. E misye avèk, misye avèk phtk se kòkòt ak figawo. Atan, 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 Azael. Sa misye poko konnen. Klè. Sa misye poko konnen, misye panse se an Ayiti li ye. Alò, lè l depoze plent pou Morvan nan. Epi li panse kòmsi yo pral fè jijman an an sa favè paske li gen kòb. Wi, paske li gen kòb, paske li gen kòb, ou konprann, paske li ameriken. Li bliye si Morvan. Eben, Johnson Napoléon, e pa Ayiti ou ye la, li bliye si Morvan se Kanada l ap viv. Ou pa, Morvan ap viv Kanada kote gen lwa. M pa konn kote w ye a Etazini si gen savann, men la a gen lwa. Ou konprann nèg pa m? Bon, se pa sa l pral di yo. Se pa tout sa l ap di yo la, tout radòt l ap radote yo, ki pral pwouve, ki pral pwouve, alò sa Morvan avanse yo, se pa laverite ou se laverite. Misye ap radote. Misye di ke, misye di ke l ap rann lavi Johnson, l ap rann lavi Morvan enposib. Alò, sa vle di ou wè se yon nèg ki gen misyon. Enben si l di sa. Sa vle di se pa, e pa lalwa k pral aji non. Sa vle di li menm, li menm menm pa rapò a lajan li genyen e misye pran pye avoka pou l rann lavi Johnson enposib. N ap mande avèk popilasyon an jeneral pote Morvan sekou. Wi men koute non. Li depoze plent pou Morvan, pa vre? Wi. Epi anplis li fè deklarasyon sa a ke l ap rann lavi Morvan enposib, se yon menas li ye wi. Men menas wi. Morvan gen dwa depoze plent pou li osi. Ayayay! Se pou Morvan depoze plent kont Johnson Napoléon. Paske misye deklare, e m tande l a zòrèy mwen, e Morvan genyen tou, l ap rann lavi misye enposib. Sa a se yon menas li ye wi. Se yon menas li ye tou. Men wi. Ba wè, ke Johnson degaje l, ke Morvan degaje l dè demen. Deja Johnson, Morvan konnen. Ke Morvan degaje l dè demen pou l depoze plent kont misye tou. Morvan konnen nan ki peyi l ap viv. Alò li konnen gen jistis isi. Trè klè. Yon moun di yon bagay konsa, si w gen prèv, deklarasyon an vokal la vrèman. Non, mwen l, mwen l, mwen l, mwen l. E li di w sa vrèman. Mwen li. Sèlman sa, genyen pou l pote yon plent. Pote plent pou l tou. Kont misye osi. Kont Johnson Napoléon. E sesi di, mwen konnen ke, mwen konnen Morvan pa gen lajan, paske l pa gen kòb, li pa gen kòb lajan Petro Caribe nan men l, li pa gen kòb e kòripsyon an Ayiti nan men l, li pa gen kòb vòlè an Ayiti nan men l. Azael, isi gen lajistis. Non, non, rezon an se ke avoka a, fò w peye lajan avoka a. Men ke popilasyon an, ke moun ki renmen Morvan yo. Alò, m p ap di renmen Morvan kòm tèl non, men moun ki renmen sa Morvan ap di yo, k ap denonse vòlè nan peyi a, k ap denonse asasen nan peyi a, k ap denonse kriminèl nan peyi a, e misye gen bon lyen avèk PHTK. Misye gen bon lyen. E lyen an tèlman klè, gade pou wè menm akizasyon sou Evelyne Babekyou ki se chèf baz G9 nan peyi a, k ap goumen pou Jovenel Moïse lan, e se menm akizasyon sa a tou Morvan e John, nèg ki di yo rele Johnson ki gen kòb la, ki gen kòb la, èske w la? E nèg ki t al fè bagay biznis Chili, yo te kouri dèyè l la, ou konprann? Nèg sa a, e bon, l ap pot plent pou mwen tou wi. L ap pot plent pou mwen tou wi, paske misye pa moun. Si l te moun kòm sitwayen, rele Morvan, pale avè l, di Morvan, enfòmasyon ke w genyen yo, swa yo vrè, oubyen yo pa vrè. Ou dakò avèk mwen? Azael, alò, konsèy, Men, konsèy m kapab. Kòm misye gen dwa pote plent tou, alò fò m di sa wi, Johnson Napoléon gen dwa pote plent. Men sa misye ap mache fè sou rezo sosyal yo, pwouve m ke gon lòt bagay, misye gon misyon. Paske li pa enposib, non, pa pou li pa enposib pou pouvwa a ak tout G9 degaje di Johnson, mwen konnen w Etazini, ou gen mwayen, mwen ba w misyon pou pèsekite Morvan John Colem jiskaske w fin avè l. Dakò? Li pa enposib, monchè. Li pa enposib. E se pou sa ke m fè apèl a tout moun, a tout sosyete an jeneral pou pote soutyen a Morvan John Colem. Men, mwen m di sa klè, Morvan John Colem, se pa zanmi m. Se pa zanmi mwen. Mwen pale avè li, byen sur, e m pale avè l, e petèt nan telefòn, youn. E m te fon ti pale avè l yè tou kout nan telefòn, pandan l te Etazini. Men ke tout popilasyon an pote soutyen avèk Morvan John Colem. Paske sa Johnson Napoléon ap fè a, se abi. Se yon abi. E nou tout nou dakò, nou gen de trè bòn enfòmasyon ke pouvwa a mande pou yo pouswiv Morvan John Colem. Yo jis itilize ti tonton Etazini an, k ap pran pòz ke l gen kòb la. Ki achte rezo sosyal yo lajan kontan. A tèl pwen l ki t ap di e konbyen kòb jij pral fè yo ba li. Ou t ap ri nou anpil ti gason. Se sa. Ou t ap ri nou anpil. Non men se Ayiti wi jijman an pral fèt. Ayiti wi. Non konnen se jij Jovenel yo pral jije Morvan. Jij Jovenel yo. Erezman la pa Belize pa la. La pa Belize pa la, e pa li ki Etazini, Kanada. Epi jij Fabien pa Kanada pou di se li ki pral jije Morvan. Si se li ki pral jije Morvan, Morvan te deja kondane. Morvan, Fè kesyon di w kanpe kesyon e bay emisyon an, bay sa, rantre l pou mwen silteplè. Rantre li. Rantre l. Rantre l. Paske Thomas Sankara pa t pè mouri. Dessalines pa t pè mouri. Fidel Castro pa t pè angaje l. Che Guevara pa t pè angaje l.